Mwen salye chak grenn moun ki pral gad videyo sa. Konnen gen moun ki pral di ke m pat dwe fè videyo a. Men gon bagay yo toujou di. Malè avèti pa tiye kokobe. M voye mesaj bay misye plizyè fwa. M vle pale de konpa. E se rezon sa k fè m fè videyo sa. M fè l se pou lè sa k rive a rive pou moun pa di ke m pa t pale. M ap fè videyo sa m ap pòs li. Pou si misye kontinye anmègde m toujou, pou si gon bagay mal ki pase, fòk nou konsyan ke m te di, m pa nan griyen dan a misye, mwen pa nan stil de bagay sa misye, misye nwi m twòp. Dayè mwen, m son nèg ki pa renmen anmègde moun. M pa fawouchè. Pa gon moun ki konn di m konn fawouchè l, m pa nan lojik sa. Paske gon bagay pou n konnen, Ou konn al fawouche moun nan. Moral li pa oke. Sa mennen diskisyon. Ou ka di moun nan a jodi a, li ri. Demen w al di l menm a, li pa pran l menm jan paske mantalman li pa oke. M voye nouvèl bay misye. M di, plizyè moun m kwaze a misye. M di, a, kòm misye zanmi nou li ye. Fè misye poze l. Afè misye ap veye chak kote m ye, misye ap filme m, ap fè pakèt tenten. Ap pale tenten an. M di fè misye poze l. M al nan Chasina kareman. Misye avèk Farina yo met tèt yo ansanm. Yo tonbe filme m. Blag sa yo m pa fè. Paske wè entimite yon moun se bagay ki enpòtan. Pandan se tan m ap monte Chasina misye filme m. Li te la tou. Kounya mwen menm, e si mwen kounya tou, m veye misye yon lè m filme l. Wè si se mwen ki te fè sa? Gon pakèt ti grangou la ki t ap di konsa, Oh, lyon sou moun, lyon nan kòlèt, lyon frekan, e foli l genyen. Misye pa respekte moun, sa misye genyen l al nan filme konpa, nèg la ap fè afè l, respekte entimite moun, e sa n ta pral di. Pa kont se konpa ki filme m, tout moun pa di anyen. Se konpa k ap anmègde m sou nèt la, k ap plede nwi m, tout moun pa di anyen. Nou kontan, n ap di wo, konpa fawouchè, dis dat. Wè si se mwen k t ap anmègde konpa, nou tout t ap rele anmwe dèyè m. Nou tout t ap plen azi se mwen nou pa vle wè. Ebyen mwen menm m gen prensip pa m mwen menm. M pa kè moun ki pa vle wè m. M plis bay enpòtans avèk moun ki vle wè m. Si nou se fanatik konpa vre, nou sansib pou misye, di misye stop. Dayè, misye filme m kilè nan Chasina. Tout jan m pale, sajeman, yo pa tande. Fawouchè yo ye, yo pa tande yo pral pòs videyo a. M rele Wowo, ki se DG anba. M di Wowo, ou wè sa nèg yo fè? Pase, lè nèg yo ap fè jès la, Wowo ap gade, Wowo ap ri. Nan may pa Wowo, Wowo panse nèg yo pa filme vre. Se an apre, Wowo wè nèg yo ap filme tout bon. M di Wowo, ou konn sa nèg yo fè a pa bon? M pa ka ap antre la nèg yo filme m. Pou y al lage m tande sou rezo. Wowo pale avèk nèg yo. Farinay di non konpa pap lage l blablabla. Konpa fin di l pap lage l blablabla. E tande m tande, konpa di, l ap lage videyo, li pral pòs li sou YouTube, tout kote. Men kounye a mentnan, pa gen yon moun ki ka di misye, yo pa gen dwa fè sa non. Apa de Wowo, ki te di misye pa gen dwa fè sa. Tout fanatik yo, nou kanpe la dèyè misye, nou kontan, o konpa fawouchè, konpa dis, konpa dat. Wè je la konpa fawouchè. Si se mwen ki t ap nwi konpa konsa, nou tout t ap plenn, t ap di m sou moun nan kòlèt. Si se mwen ki t al veye konpa, m ap filme konpa pou m pòs sou rezo, nou tout t ap di m sou moun. Overlook Academy se lekòl la. Overlook House Beauty e salon an. Se la m gen 10 moun nan Sendomeng m bay demi bous pou yo al aprann yon bagay, pou yo degaje yo, paske Sendomeng pa dous. Ok? Tout moun k ap di m Ou te dwe bay plis moun, wi, yeah, m te dwe bay plis moun, men bagay yo pa fèt, bagay yo pa fèt an tèt cho. Deja, se son premye pa, m bay 10 moun demi bous. E m ta pral bay 5 ankò, wi. Pou yon rezon pou yon lòt, m pa t bay li. Men nou pa bezwen fè tèt cho non, m ap panse pou nou toujou. M ap vin avèk lòt bagay pou nou. M p ap lage nan wout pase dèyè a, li pa dous e nou se Ayisyen. Nou se Ayisyen, m konprann sa n ap viv dèyè a pase m al lòt bò a. Pa dous menm. M wè jan bagay yo ye. Sèl bagay nou gen pou nou fè pou mwen se pa fè m wont. Sa n al aprann nan aprann li byen pou m ka fyè de nou. Deja nou bay pwomosyon pote non m ki se Lyon. Mwen pa t mande sa non nou ban mwen l. Mèsi. Sa fè m plezi. Men se pa konsa nou pral fè m plezi non lè nou ba l pot non m nan. Nou pral fè m plezi se lè nou fè m santi nou aprann byen sa nou al aprann nan. M renmen nou anpil. M ap travay pou nou. M gen pou m dèyè a paske gen anpil sipriz. Men m pa nèg ki pale. Kon pakèt bagay m fè deja m pa pale. Paske sa w bay men dwat men goch pa dwe konnen l. Men goch bay men dwat pa dwe konnen l. M pa djòlè. M renmen nou anpil. M ap panse pou nou toujou. Frape kif kit. Si se mwen ki t al veye konpa pou m al pòs li sou rezo nou tout ap di m sou moun. Men li fè l, nou tout kontan, nou bay blag. Pa vre? Ok. Sa fè nou plezi. Men wè, avan ou di yon moun bèt, moun nan maledve, moun nan sa l ye a, awogan, brital, brigan. Men, èske ou menm ou pa ou k anmègde moun sa a? Si se ou k al foure dwèt nan gòj moun nan epi moun nan mòde w, la a kounye a pa ka gen plenyen. Konpa l la l ap plede nwi m. Misye pa janm vle poze. Misye pa gen dwa pou l filme m pou di l pa lage l sou rezo. M menm tande misye gentan pòs. Swa l pral pòs oubyen li gentan pòs sou YouTube. O kou sou feeling gwòg li. Daprè sa m tande l di wi. Kou sou chalè gwòg li l ap pòs li epi dan di. Donk sa rele anmègdan, sa rele chache kont. Mwen m pa gon nèg ki konn di konsa, m konn fè tripotay avè m, m konn fawouche yo. Non, m pa konsa, m pa renmen fawouche yo. Paske mwen menm m pa renmen moun fawouche m. Li sa misye ap fè a pa rele fawouch non. Sa rele mank de respè. Ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka ap veye m pou ap filme m. Sa bagay sou moun li ye ou pa lage l sou rezo. Kounya la ok. L ap nwi m nou tout kontan. Li pral pòs sou rezo, li filme li pral pòs sou rezo nou pa di anyen. Kounya la plip li pòs li epi mwen menm m fè yon reyaksyon. Ou pral tande. Ou te gentan wè sa. Lyon son sesi, lyon son bèt, lyon sovaj. Men nou pa janm wè konpa non kanmègdan. Pa gen nou ki gen ki gen ti kal lespri pou n di l non, pa fè sa. Non, bay nèg la vag. Kite nèg la an repo. Ou bay blag avèk moun, ou wè k toujou sou bay blag. Ou bay fawouch avèk moun ki konn bay fawouch avè w, ki konn fawouche w. M pa konn fawouche konpa, ni konn m ap fawouche konpa. Misye tèlman anmègde m, misye anmègde m, anmègde m, anmègde m, anmègde m, anmègde m. Mwen Stecha, m ap vire do m pou m ale, misye tèlman anmègde m. Misye pran yon ti wòch atè a l voye sou mwen. Li voye ti wòch la sou mwen. E lè sa m te retounen m kraze boutèy la. M kouri sou misye a. Men, nou pa sèlman wè ke m kraze yon boutèy m kouri sou misye, men nou pa konn pou ki sa k fè sa. Nou tout kouri ban m tò. Men èske misye gen dwa pou l ap pede anmègde m pou misye ap pran ti wòch voye sou mwen? Ou m pa fanm. Ou Se ou. M pa konn misye nèg benen. Mwen nèg nèg benen m pa konn fè m pa konn fè tenten sa yo mwen menm. Mwen bay m gen m gen m gen m gen twòp bagay nan tèt mwen pou se nan fawouch m ta ye a konpa. Kareman nèg ap fawouche m wi. Nèg la menm arive pran wòch voye sou mwen pou l nwi m. E m di misye poze. Ou wè Farinay, Farinay di konpa bay nèg la vag. Ou fawouche nèg la. Ou wè nèg la di w poze, poze. Ou wè lè misye voye wòch la, Farinay di oh, konpa ou pa ka voye wòch sou nèg la monchè. Ou wè la m tèlman nève lè misye voye wòch la. M gad misye. Misye di m sa m ap fè. Nan may pa l, li panse m ale. M tcheke yon boutèy nan bouda machin mwen, m kraze l. M t ap blese misye. Yon nèg fòk ou gen, fòk ou gen tande. Lè yo di w non, fòk ou tande non se non. Fè mesaj la rive bay konpa pou mwen. Di l si l pa poze l, m blese l, m ap gen rezon m. Si l pa poze l, Sa k rive mwen avè l la nou rive, m gen rezon m. Wè, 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 m fè videyo a menm pòs li sou rezo. Wè m ap pòs li sou rezo menm. Pou moun pa di m pa t pale. Pou n pa di m pa t pale. Di Konpa fè respè l. M tande li pral, m tande li pral pòs oubyen li gentan pòs videyo sou YouTube li, li kite l prive, li poko lage, li poko pibliye l. Di Konpa fè yon repanse bagay yo. Pase ap gen pale anpil, ap gen zen, ap gen gwo diskisyon, gwo bif. Pase m pap pran l nan men misye mwen menm. M pap pran l nan men misye. Nan vi sa fò w aprann konnen lè moun di w non. Non se non. M pap rete non. M ale. E m ap tou pwofite di moun nan Sendomeng yo. Nou mèt poze nou. M ap vin avèk kèlke demi bous pou nou ankò. Ok. Deja m gentan bay 10 moun Sendomeng demi bous. Pou yo aprann ti bagay k ap ede yo. Dayè, bagay konsa, de tout sa w gen kòm konesans li bon. Overlook ap byen jere nou. Se lekòl sa m bay moun yo demi bous la. Ok. Pwomosyon sa li pote non m, li pote non Lyon. Bon, m pa t mande pou l pote non m non. Men m sèlman twouve l lojik pou m bay 10 moun nan Sendomeng demi bous. Paske de a pa dous menm, Sendomeng pa dous menm. Ok? Donk, pa respè, yo twouve l lojik pou pwomosyon an pote non m ki se Lyon. Bon, pa gen pwoblèm. Overlook Academy se lekòl la. Overlook House Beauty e salon an. Bon. Bagay konsa. Jèn yo kenbe la, frape, pa fè m wont, moutre m nou t al aprann, nou aprann tout bon, fè m fyè de nou. E se jan m di l la, mwen pa t mande pou nou te bay pwomosyon an pote non m, nou chwazi rele l Lyon ba l pote non m. Sa fè m plezi. E m tande, wi m tande gen lòt moun k ap di, fòk mwen te panse avèk plis moun. Ok, fòk m te panse avèk plis moun. Men deja, se yon bon debi. Se yon premye pa. M ap tann. M ap vin avèk lòt bagay pou nou toujou. Moun nan Sendomeng yo mèt poze. M ap panse pou nou. Bye bye.